Mwen di, nenpòt moun ki fè mal an Ayiti, e sa m di, m di mwen nenpòt moun ki ta bay manti sou mwen, malgre sa p ap fèt, yon moun ou gen grenn nan mouda w, fè m kite Lèzetazini anvan lè. M ap redi nou sa ankò, si nou kapab anrejistre, mwen prale pou 1, nou menm nou prale pou 2, fè malèt nou n ap swiv mwen, paske puiske m voye, nou voye m an va, nou voye m an vakans an Ayiti, mwen p ap kite nou dèyè, menm apresyasyon nou gen pou mwen, m ap genyen l pou nou tou. N ap vin jwenn mwen, fanmi nou ap vin jwenn mwen. Nou fè mal Ayiti fòse, fè malèt nou, n ap vin jwenn mwen pou nou fè ti vakans. Lago, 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 ta da da da. Zanmi m yo kòman nou ye? Aprè gwo zen ki te opoze Oncle Kendji avèk Keloke Simba, ebyen Keloke Simba te fè yon petisyon sou entènèt lan kote ke moun te gen aksè pou vote pou gouvènman ameriken an te kapab depòte Oncle Kendji nan peyi l Ayiti. E youn nan moun ki t ap sipòte Keloke Simba nan mouvman an se te Ti Koze ak Lin. Gen yon pwovèb ayisyen ki toujou di se lè w nan malè w konn kiyès ki zanmi w. Ebyen pa mande m koze, nan moman la a Tati Mendel lage pye l li kite Oncle Kendji nan zen an pou kont li. Ebyen jounen jodi a zanmi, Oncle Kendji te live avèk dlo nan zye pou l te ka vin reponn Ti Koze ak Lin, Keloke Simba, Djouly The Best, avèk tout lòt moun ki vle yo depòte l Ayiti yo. N ap kite nouvèl pa bò isit pou nou travèse lòt bò. N ap voye yon gwo bout felisitasyon pou Liline ex Madan Blan ki apèn ouvri yon restoran nan Repiblik Dominikèn aprè tout imilyasyon ke l te andire sou entènèt la. E n ap tou pwofite di welcome back a Carel Pedre ki fèk jwenn liberasyon l. E n ap tou pwofite mande ak chak grenn Ayisyen sa k ka priye priye, sa k ka jete dlo jete dlo pou Foutbolè ayisyen nou, Duckens Nazon, ki nan gwo difikilte nan moman nan peyi Iran. Nou tout konnen ke Iran nan gè. Rete gade videyo sa jiska la fen pou kapab ranmase, konprann, analize zen yo pi byen toujou. E pa bliye, lè w fin gade videyo sa, abone avèk chanèl la, like videyo sa, pataje l, epi kite yon ti kòmantè pou nou, n ap reponn ou. Anpil moun ki la, menm jan gen moun ki pral fè petisyon dèyè m nan, yo te ka fè yon petisyon tou dèyè jenòm nan, dèyè mesye a, dèyè vieillard la. Men, m p ap mande pou fè petisyon dèyè li. Paske li pa vo plis ke sa, m p ap ba l tout atansyon sa. Men pa kont, si nou vle nan menm petisyon sa, aparamman, mwen wè kèlke grenn Ayisyen ki gen pwoblèm ansanm avèk mwen, pwoblèm pèsonèl yo. Se pa mwen menm ki responsab ke anpil nan nou, nou gen de pwoblèm pou nou stab, pou nou avanse. Mwen swete nou plis fòs, plis kouraj pou nou jwenn yon debouche nan lavi nou. Nou tout la, nou pa gen menm pakou. Mwen di nou sa deja, nou pa gen menm pakou. Nou pa fèt pou nou briye sou menm etwal. E sa k fè, yo di gen livè, gen lete, gen lotòn. Epi genyen, e kòman lòt sezon k fè cho a ankò a? E kòman? Lete, lete a fè cho, livè e lotòn. Sa vle di chak moun gon tan pou yo briye. Lè nou te kòmanse briye e ke lè nou te rate pa nou an, m pa t la. Si yon moun gen pwoblèm avèk mwen paske m ap briye epi m fè efò nan vi mwen, dans ce cas, ou yo gen pou yo gen pwoblèm ak pitit ou tou. Yo gen pou yo gen pwoblèm avèk ou. Tout moun ki la, ki gen lanmou pou mwen, ki gen lanmou pou tèt mwen, menm si gen moun ki pa vle wè m, m pa responsab sa. Menm si gen moun ki renmen m, m pa responsab sa. Men mwen renmen moun ki renmen m yo. Pa gen yon kote nan lavi yo di pou w renmen moun ki pa vle wè w. Nan moun ki renmen m yo, nan followers, nan moun k ap swiv yo, nan sa k rete yo. Sou menm TikTok, sou menm Facebook sa. M pral montre nou kote pou n ale nan petisyon sa, pou n ale sinyale l. Yes. Nou kapab sinyale l e nou sinyale l e nou di poukisa nou sinyale l. Mwen wè anpil moun ki renmen m e ki prè pou sa. M pral montre nou ki kote pou nou sinyale petisyon an. N ap sinyale petisyon an e lè nou fin sinyale l, n ap voye chak sinyalman yo ban mwen nan WhatsApp. E avèk sinyalman sa a, m ap kapab, semèn pwochèn, ale pa devan les juges ansanm avèk ou. E Keloke, je te jure, Prépare-toi. Kòm m tande w di ou pral nan leta pou mwen, prépare-toi paske mwen menm, ou pa al nan leta mwen m pral pou ou. Pou m konnen egzakteman. Paske lajistis amerikèn, ou pa yon dwayen dè dwa de lòm. Tout kesyon w ap reyini moun, sesi sela, sa e lachte. W ap chèche moun, sa e lachte. Leta bezwen, pral bezwen konnen kisa mwen menm mwen fè w egzakteman. E pa ou menm ki reprezante pèp ayisyen, e pa ou menm ki reprezante moun isit. Si moun yo gen pwoblèm ansanm avèk mwen, yo menm, yo pral vini pou yo pote plent. Epi, moun Sendomeng yo fon poze, paske zen an pa yon zen Abinader, se yon zen Donald Trump. Al jere ti granmoun pou lòt mwa k ap rive a. Madan marye, madan lepè, isi a la nou menm se awa nou bay, nou pa veye momento, nou pa veye pesos, se dola. Mwen te nan dola la yon lè, lè m te nan pesos la yo te konn di m kalme m, lè zen Amerika pa foure ladan l. Menm Happy Thanksgiving m pa t ka di yon moun lè m te Sendomeng. Jounen jodi a la, tann lè zen Amerika, e pa mwen menm ki te fè Mexico te ouvè, ou pa t al ladan l a manman w. Kounye a Mexico fème, men Brezil pral ouvè, m pral gen vwayaj, fè yon jan pou wè si w a lage kò w Brezil! Epi lè wout Mexico a ouvè, w a lage kò w pa Mexico pou tou prè fwontyè a. Zen Dominikèn nan, pa ladan l. Si w bezwen vin goumen avèk mwen Ozetazini, pran yon avyon, American Airlines vole, Jet Blue vole, Spirit vole. Si w se gran fanm CEO, fè travay w a, mande yon viza anbasad amerikèn, epi y ap voye l ba ou. Moun pa voye moun vin nan zen Ozetazini. Se ou menm ki pou pot kò w vini, pou vin pot plent. Epi tout sa k pase andeyò dèzetazini pa gen pouvwa sou Amerika. Espèce d'idiot. Lè w bezwen fè se paske w pa yon amerikèn, ou se yon Haitiana avèk yon pasapò l te ekspire san viza ladan l. Take it easy, lè w wè moun Etazini ap batay, fèmen dan w, fèmen dan w, fèmen dan w. You understand me? Bitches. Ok. Kanta ou menm menm nan, yes, nou pral lajistis. Ok, nou pral lajistis, epi mwen menm mwen prè pou sa. Paske ou gen pou al esplike m devan lakou dèzetazini, nan menm New York sa w ale a la, dayè m gentan fè plent mwen New Jersey. Depi yè, lè w wè m poze mwen m pa nan rans. Lè mwen menm, mwen egzije respè pou ane 2026 la la. Paske yon moun pa ka vin ap anmède m, mwen menm, la semèn pwochèn, m pral nan kot. E trè byento w ap resevwa papye kot ou pou m rive devan lajistis ansanm avè w. Ou pral di la, afè kesyon ap di kekeke, wi li anmède si, l anmède z, l anmède y. Èske y e pitit ou? Èske x e y ou? Èske entèl se y ou? Èske se pitit ou? Èske ou menm? Epi sa w mande a, yo pral gade background ou pou yo wè ou menm èske ou se yon egzanp. Yes, m pral nan leta avè w. E m pa gen pou m mande w padon ke l oke paske ou pa papa m. Ou pa nonm manman m, m pa ret ansanm avèk ou, se ou menm ki vin foure dwèt nan mouda m, mwen kaka sou dwèt ou, kounye a pran dwèt la ke l oke foure l nan dyòl ou souse l. Oubyen, ann ale, dayè si w pa rele m m ap rele w. Make sure ke w kapab eksplike leta Etazini kisa mwen menm mwen fè w dirèkteman. Afè kesyon w ap kiki a goch, w ap vole a goch, w ap vole a dwat la, kanpe dwat pou w di mwen menm kisa m fè w egzakteman. Epi mache a prèv ou paske mwen m gen prèv pou w. Pa nan rans avèk ti vagabon. Pa nan rans avèk ti vagabon. Is enough. Assez c'est assez. Is enough. Make sure ke w mache avèk sifizaman de prèv. Thank you so much wa. Wa, m tande w di w pap jwe avè m. Mwen k ap jwe avè w? Ou pap jwe avè m. Mwen k ap jwe avè w, zanmi w mwen ye. Dayè, si m t ap chwazi gason pou m ta jwe, ou se dènye gason pou m ta pran paske m pa renmen ti granmoun. M pa renmen ti granmoun efemine. Lè fè nou, ou se yon ti granmoun efemine, ou pa gen kòb. On malere yo ba on goud nan mouda w. Wè m ta pale avè w. On malere yo anfle kon bas. M pa konn se kèk fwomaj avèk chicken ou manje nan kwen kote w ye a nan downtown nan. Kounye a la m ta pral pran on ti granmoun san kòb tankou w, on pyeton. E m ta pale avè w. E pa mwen menm ki fè depi w vin isi w ap bwè kleren. Ou chita la w ap atake moun. Epi tou kounye a ou menm ki vin atake kounye a pou m ta pè w. Ou t ap ri m anpil. Ou t ap ri m anpil. Epi ou menm Polèt, m tande w ap vin di m mande gras, ou mande gras mwen. Retire non m nan dan w tande. Sa vle di w mande gras pou mwen nan. Si m ta mennen w nan kot awousa la pou m mande w kote w te wè m te vòlè kochon an, bay prèv ke m te pran kochon. Ou ka ouvè dyòl ou pou pale? M tande w ap nan vin mande m gras pou mwen. Mande gras. Retire non m nan dan w tande machè. Non, m toujou byen pèmèt w ap vin mande gras pou mwen. Gade yon fanm fre, gade yon malerèz bat kò l. W ap vin mande gras pou mwen. Pito w mande gras la pou tèt ou. Paske mwen menm, sa e bri kouri nouvèl gaye n ap fè la. Ok, bri kouri nouvèl gaye. Ni pou fig bat ki bay pou Lin nan k ap leve kò l frape l atè, se Lin ki vin atake m. Epi menm jan Lin ap di m mwen pase anba raje pou m vin Lèzetazini an, Lin tou pase anba fil de fè tou pou l al Kanada. Ok? Lin pase anba pay pou l al Kanada. Donk ou pa ka ap joure yon moun ki pran bis pou al Kanada, pou vin Ozetazini, alò ke ou menm se anba fil de fè nan labou, nan nèj ou tonbe nan kwen w. Mwen di nou sa deja. Nou pèdi wòl nou, nou atake m, mwen remete nou nan wòl nou, agrave l, aksepte lè konsekans. Men Liline, jodi a m vin reba Liline yon lòt vizit ankò, k ap pake manje pou l voye ale. Guys, nou pa ka kite Liline konsa guys, nou pa ka kite Liline konsa e Liline bay telefòn ou silvouplè, bay telefòn ou, bay telefòn ou Liline pou yo kontakte w, pou yo rantre an kontak avèk ou, pou ke e pou resevwa èd pou fè pou ke pou nou òganize sa la. Men gade guys, men tout bagay yo la, nou kapab fè yon bagay ki bay telefòn ou Liline, bay telefòn ou pou yo, bay telefòn ou Liline, bay telefòn ou Liline, bay telefòn ou menm se pou yo wè figi w k ap bay men telefòn ou, bay telefòn ou Liline, bay telefòn ou. Telefòn mwen se 849. Retounen bay li la, ann ale. Bay telefòn ou. 849 249 77 05. Retounen bay li ankò. 849 249 77 05. Yes, di m, èske, alò, w ap mande komite, alò, medam yo padon, kote w te rantre tèt ou a la, ou pa t sipoze nan mepri tèt ou la, pa vre? Yeah. Ok, so, men Liline guys, ba Liline bakòp pou mwen, ba Liline, ba Liline bakòp pou mwen, mesye, gade l mesye, gade, gade, mesye oo, gade de traka mesye, ba Liline bakòp, bay telefòn ou kò Liline. 849 249 77 05. Ok, ok, so sa di ke tout moun ki ka men kontakte w, bay telefòn nan ankò. 849 249 77 05. Mèsi anpil Liline. Carel Pède libere aprè yon akizasyon pou vyolans domestik. Arestasyon animatè a te fèt nan mwa desanm 2025 nan eta Florid, peyi Etazini. Yon arestasyon ki te fè anpil bri ann Ayiti ak nan dyaspora. Pleyan an deside retire plent lan epi abandone pouswit yo, e sa ki mennen an menm tan liberasyon animatè a nan lannwit 27 fevriye 2026 la. Ka sa montre kòman pèsonalite piblik yo epi ki enfliyan kapab frajilize imaj yo fas ak pwosedi jidisyè. Carel Pède rete yon figi enpòtan nan medya ayisyen an, e liberasyon li ouvè yon nouvo etap nan karyè li, pandan piblik la ap tann posibleman yon deklarasyon.